m di nou sa pèp ayisyen, nan bagay sipòte opozisyon sa, pran kòb nan men avadra pou nou ap mache dèyè yo, di se opozisyon an, si n pa frennen bagay sa, se nou menm k ap wè l. Si n pa deside kanpe bagay sa pou n sispann pran kòb nan men ti vagabon sal pou nou kanpe dèyè yo sou pretèks ke yo se opozisyon, n ap kriye anpil. E Ayiti gen pou l tonbe, pou l p ap janm leve ankò. Alò defwa m ap kesyone men, èske se nou menm nasyon nwa ki satan? Yo, bagay yo tris. Èske n pa wè sa k ap pase o Kongo nan moman aktyèlman la? Sa k ap pase? Yo, nou menm pèp nwa, nou pa dwe egziste mèt la. Nou pa dwe egziste. Nou s on danje, nou s on wonte pou lemond. Ebyen o Kongo, gen yon gwoup teworis ke yo rele M23. Alò, se menm jan ou wè Ayiti gen ti pati politik tankou Akò 21 desanm, EDE, yon pakèt lòt ki di yo se opozisyon. Ebyen, gwoup sa te pran nesans, se te 23 mas 2009. Nèg ki te alatèt pati sa, li te gen yon non ke yo rele Titsi. Ebyen, Titsi sa, li te reyini tout moun ki te dèyè l, ke l te konn peye, ki konn ap mache, rele viv pou li a, pou l te ba yo zam, pou yo te itilize zam sa yo kont lame kongolè a. Sou pretèks kisa? Paske gouvènman te refize pran patizan l yo pou te pèmèt ke yo te entegre nan lame peyi a. Alò, se nan pran kòb wi nan men avadra pou rele viv pou yo ki fè peyi Kongo nan moman la ap viv pi gwo kriz imanitè dans le monde. Ki koz deplasman milye de moun pi mal ke jan sitiyasyon an ye lakay nou Ayiti. Ebyen an 2025 lan la o Kongo, manman yo pa gen souf ankò, yo pa ka kriye ankò. Se mò k ap konte. Gouvènman oblije fouye tou, fouye fò pou lage kadav tèlman moun ap tonbe anba bal teworis. Alò kesyon ke m ap poze, poukisa se nou menm nasyon nwa ki fè politik sal sa dans le monde? Eske se nou menm yo rele satan an? Yo, bagay la tris man. Eske nou pa wè lè blan ap fè gè kòman l fè gè? Blan lè l ap fè gè, li fè gè peyi kont peyi. Ann pran egzanp, Larisi ak Ikrèn, Izrayèl ak Hamas. Yo fè gè peyi ak peyi. Men nou menm nwa, nou fè gè kont nou menm ankò. Konn sa pi tris nan istwa? Ti nèg ou leve menm kote avè l, ou te lekòl menm kote avè l. Timoun lè l t ap grandi sou katye a, granmoun katye a konn ap mete manje nan pla men l. Jodi a, se li menm k ap retire lavi nan men ansyen sa yo. Se li menm k ap koz nou kite kay nou. Moun nou te grandi avè yo a, se yo menm jodi a ki san pitye pou nou. K ap fout nou bal tèt san nou pa gen anyen pou wè ak yo. Poukisa? Pou ki rezon? Sou ki pretèks? Sèlman asepte yon lòt moun, yon blan ki pa gen menm koulè po avè nou, lage yon divizyon pami nou pou ap tire, tire lavi frè ak sè nou yo konsa. Yo! Menm frè w, menm sè w la, moun ki leve nan menm peyi avè w la, pran konsyans mesye. Èske nou menm pèp nwa nou te dwe egziste nan planèt sa a? Hein? Men poukisa? Poukisa pèp nwa nou itilize gè a kont nou menm ankò? Kont frè nou, kont sè nou, kont manman nou, kont papa nou, kont pitit nou? Yow! Konsyans mesye! Konsyans! Li lè li tan. Li lè li tan pou nou vanje kont ènmi ki mete n dozado a. Li lè li tan pou n sispann goumen kontre nou? Mesye Viv Ansanm yo, èske Viv Ansanm nan se pou nou sèlman li ye? Sa vle di pèp la pa ladan l? Sa vle di depi n pa gen zam nan men nou tou, nou pa nan Viv Ansanm nan, e sèl pou nou l ye? Kilè n ap pran konsyans mesye? Ti pèp la pa gen anyen avè nou. Kongo pa merite sa l ap pran la, pèp la pa merite soufri l ap soufri la. M te panse se sèl nou menm Ayisyen ki t ap viv pi gwo kriz imanitè nan mond lan. Men gen lòt peyi nwa ki pi mal pase nou. O Kongo, pandan m ap pale avèk nou la, teworis yo gentan pran kontwòl vil ki pi enpòtan pou peyi sa, ki se Goma. Yon vil ki pi enpòtan pase menm kapital la, paske vil sa, li se sant rejyonal komès peyi sa. Li se sant sekirite pou peyi sa. E se la e èpòt gouvènman yo itilize pou yo vwayaje ye. Se la richès peyi a sere, se li ki sant, se li ki peyi a. Nèg yo deja pran kontwòl li. Yo deja deplase milye moun ladan l, fizye milye moun ladan l. Men poukisa? Jis pou tèt gouvènman an pa asepte yon akò ke yo te siyen 23 mas 2009 la ki se pèmèt ke gouvènman asepte gwoup teworis parèy yo nan lame a e mete yo nan administrasyon l lan jis pou tèt sa. Jis paske gouvènman pa asepte pran gang mete nan administrasyon l lan. Jis pou sa, frè ak sè yo merite mouri. Frè ak sè yo merite kite kay yo. Frè ak sè yo merite bal a la tèt san yo pa gen anyen avè yo. Jiskilè pèp nwa n ap gen konsyans? Sa ki fè m renmen wè lè nou al nan yon lòt peyi, lè nou pami lòt nasyon, lòt nasyon an imilye nou pou koulè po nou, epi nou menm nou fè sanwont pou nou di se rasis yo rasis. Non, yo pa rasis. Se paske nou se bèt sovaj. Yo gade nou kòm bèt sovaj, kòm kriminèl. E pa twò lontan, nou gen pou n vwayaje pou n al nan lòt peyi, se ak bal tèt y ap resevwa nou. Paske y ap wè se bèt fewòs k ap vin sou yo. Paske se sa nou menm pèp nwa nou ye. Se sa n reprezante, se sa nou vann, se sa n moutre. Donald Trump gen rezon, mèt la. Yo, nou fè lemond pè nou, koulè nwa. Yo gade nou tankou lyon, tankou bèt sovaj. E m ap di nou sa ap rive yon moman, kèlkeswa kote nou vwayaje nan mond lan, se ak kout fiziyad y ap resevwa nou. Make l.